Bonjou lemond, bonjou lemond, kòman nou ye, kòman nou ye? Se avèk yon gran plezi pou rantre lakay ou maten an nan ide pou enfòme w sur l'actualité du jour et l'actualité à la dernière minute. Pa bliye moun k ap enfòme w lan li se Soiris Noslin. Mèsi a ou menm ki pral gade videyo sa, ki pral pataje l pou l rive pi lwen. Mesye dam lasosyete, pwoblèm ensekirite, kidnapin pa sispann vale teren nan peyi Dayiti. E sitiyasyon an ale jis pi lwen, se pa sèlman nan kapital la, men nan komin rekile yo. Se pou sa maten an nou vin enfòme w sur l'actualité du jour et l'actualité à la dernière minute. Pran san w, tande lenfòmasyon ke n pral pataje avè w. Komin Gwo Mòn, 30 otaj libere, 9 bandi tiye, 13 autres blessés por le PNH. Lapolis leve kanpe di kote Gwo Mòn. Yo di non, sa pa ka fèt konsa. Sitiyasyon an pa ka kontinye konsa. Nan yon operasyon ke yo mennen, gen 30 otaj ki libere, 9 bandi ki tiye e 13 autres blessés por le PNH. Polis nasyonal la leve kanpe di kote di komin nan Gwo Mòn pou yo di non aba pwoblèm ensekirite, aba kidnapin. Non, ti komin nan twò piti pou tout dezòd sa yo ap fèt ladan l. Yo leve kanpe nan operasyon. Bandi tonbe. Gen sa k jwenn arestasyon, gen sa ki tiye. E objektif yo, se pou yo arive detwi pwoblèm ensekirite sa. Se pou arive detwi pwoblèm kidnapin sa. Yo di non, komin Gwo Mòn twò piti pou gen tout dezòd sa yo k ap fèt ladan l. Li twò piti. M ka konprann gen de kote ki trè vas, sa gen dwa pase. Men la a, atè a la a, nan komin Gwo Mòn, polisye yo di non, sa pa gen dwa fèt, sa p ap rete konsa. Fòk gen yon rezolisyon ki pran kont sitiyasyon sa a. Le bilan partiel d'une opération menée por la police fait état de 9 bandits tués, 12 autres blessés, 7 arrestations, la saisie de 8 motos et la libération de 30 otages. Nan operasyon sa, medam mesye, gen 9 bandi ki arive jwenn lanmò yo. Gen 12 otran ki blese e gen 7 ke yo arete. E gen 8 moto ke yo sezi. E yo libere 30 moun nan operasyon sa. Men ki kote nan Gwo Mòn nan menm operasyon sa a rive fèt? Se di kote di Tibwadòm dan Latibonit, les villages dénommés Bera et Pandi ont été libérés de l'influence des bandits. Anpil dezòd kòmanse ap fèt, sa fè kèk moman nan komin Gwo Mòn. Kote pou travèse Gwo Mòn pou rantre Pòdepè, di kote de Ti Bradòm, se la ke bandi yo yo menm yo fè enstalasyon yo. Gen de madan Sara ki konn fè trafik lan de Gwo Mòn pou rantre Basen Ble. Enben nan espas sa a, bandi yo enstale baz yo. Kidnape moun, mande kòb. Kidnape moun, abize moun. Ebyen polisye yo leve kanpe, yo di non, Gwo Mòn twò piti pou gen bagay sa yo k ap pase ladan l. Se pou n leve kanpe, se pou n mete pantalon nou nan tay nou. Pa bliye, objektif nou se pwoteje e sèvi. Nou gen yon popilasyon pou n pwoteje. Nou gen yon sèvis pou n bay anvè popilasyon nou an, anvè gwo mònè nou yo. Mezanmi, se ankò yon gwo bwavo. Se a felisite di kote dè polisye de Gwo Mòn ki pran sa an chaj pou di non pwoblèm ensekirite sa, Pwoblèm kidnapin sa, li dwe rezoli. Yo mete pantalon nan tay yo. Yo di se gason. Lage a lagè. Se sòlda nou ye. Se nou pou pote rezolisyon anfas sitiyasyon sa. Ebyen, nan operasyon sa, sa k jwenn lanmò yo, sa k jwenn ak arestasyon yo, sa ki arive libere. Mezanmi, se ankò yon gwo bravo di kote polisye k ap bay sèvis nan komin Gwo Mòn. Yo leve kanpe, yo di non, e yo di objektif la se pou disparèt ak sitiyasyon sa. Si tout ti andwa nan peyi Dayiti leve kanpe konsa fas sitiyasyon yo, se ap ankò yon amelyorasyon kont ensekirite, kont pwoblèm kidnapin k ap pase nan peyi a. Mesye dam lasosyete, polisye sa yo di y ap pran chaj yo an men. Djòb yo se pwoteje e sèvi, y ap pwoteje e sèvi popilasyon an. Mèsi a ou menm ki te pran leswen pou te tande enfòmasyon sa, espesyalman di kote di komin Gwo Mòn ke polisye sa yo, yo leve kanpe pou di aba kidnapin, aba sekirite nan yon operasyon ke yo mennen. Se te avè w, frè w, Soirilis Nosler. Tchaw, a la pwochèn pou yon lòt videyo.